Blondedy Ferdinand refè l ankò. Ebyen, jodi a, ansanm avèk D-Perfect, manzè arive konstwi yon fanmi. So, Blondedy Ferdinand pa sispann enpresyone moun. Manzè demontre w li entèlijan nan tout sans. Malgre li rive nan yon laj, ebyen kisa l fè? Li gentan bat pou l stabilize yon relasyon. So, manzè vrèman ap avanse trè byen. Ebyen, D-Perfect ansanm avèk Blondedy jire devan tout moun e sèmante ke yo menm y ap reste ini jiskaske lanmou separe yo. Ala bèl bagay, lè de moun renmen se pa fasil nou kapab jwenn bagay sa a kote de moun renmen ap afiche yo piblikman, ap demontre yo kòman yo gen yon lanmou ki vrèman briyan. Ebyen, jodi a, Blondedy Ferdinand deside epouze D-Perfect, li deside chwazi D-Perfect kòm mari li, kòm nèg k ap akonpanye l nan tout sa ke l ap fè. So, se bèl bagay, se byen, se bon bagay, lè de moun renmen nan nivo parèy. Paske lanmou Blondedy Ferdinand li san parèy pou D-Perfect.